Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de lè ke w pral gade videyo sa, medam e mesye. Nou menm, nou se Walky TV, nou deja prezan pou nou kapab pote videyo sa pou ou, pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk ou sou kesyon de Wanament, medam e mesye. Nou konnen ke nou nan mwa out, kote ke Wanament li menm, se mwa out li toujou fete. M panse ke jounen jodi a nou kapab fè ti pale tou, èske Wanament ap toujou rete konsa oubyen pral gen yon chanjman pandan fèt la? Paske anpil moun deja prezan pou yo kapab vin fete, pou yo kapab vin. Men n ap mande, medam e mesye, èske Wanament ap toujou rete nan sitiyasyon sa, kote ke wout yo, nou kapab di ki te kòmanse, m panse ke jounen jodi a nou kapab wè gen kote yo plen yo, ebyen, yo rive, nou kapab di, larivyè Kanari, kote ke wout la li menm ki kanpe la. Èske popilasyon ap kontinye viv nan sitiyasyon sa, oubyen èske otorite yo ap pran sa an chaj pou yo kapab amenaje wout yo, paske wout yo pa bon ditou. Men nou konnen ke nou menm nou se je pèp la, e nou menm nou toujou la pou nou kapab antre lakay popilasyon an, pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk li. Ebyen, ou menm ki poko antre nan fanmi Walky TV a, degaje w antre nan fanmi Walky TV pou nou kapab toujou pote videyo sa yo pou ou pandan w ap viv e kòman Wanament ye. Ebyen, Wanament li menm, nou konnen ke se yon kote ke nou kapab di se yon zòn fwontalyè, kote ke Dominiken e tout lòt nasyon, se la tou yo kapab toujou frekante. Men nou konnen ke lè n pran egzanp, yon Wanament ki tou pre fwontyè, kote ke Dominiken tou pre Dominiken, nou kapab di peyi sa yo, si w gade yo, ou kapab wè yo vrèman nòmal, men m panse ke nou menm nou kapab pran egzanp sa a sou yo tou, pou nou kapab fè peyi nou, paske imedyatman ke nou fè peyi nou, m panse ke tout moun kapab wè peyi nou. E lòt bagay ankò ke nou toujou konseye chak grenn sitwayen k ap viv, an nou pa gade sou Leta pou nou fè yon travay. Depi w kapab, ou gen kapasite, ou gen mwayen ekonomi, an nou mete men pou nou kapab wè kòman nou kapab sove peyi a. Paske pa gen moun ki pral sove peyi sa pou nou san ke e pa nou menm ki ini nou, san e pa nou menm ki met tèt ansanm. Wi, nou konnen ke Wanament se yon kote ki bay anpil moun ki gen mwayen e anpil moun tou genyen kote ke yo ap travay. M panse ke menm moun sa yo ki gen mwayen, an nou pa gade tèt nou sèlman, an nou gade popilasyon an, an nou gade peyi a, pou nou kapab mete men, pou nou kapab wè kòman nou kapab sove Wanament. Wanament an se peyi nou, Wanament se la nou ye, an nou pa kite Wanament pou n ay fè bèlte lòt kote. M panse ke si nou kapab fè bèlte lòt kote yo tou, konsa tou nou kapab fè peyi. E gen lè m konnen ke ki kapab, sèl devan kote yo a, yo kapab koule beton an nòmal. M panse ke chak ti ri, nou kapab mete ansanm pou nou wè kòman nou kapab fè Wanament. E nou kapab met tèt ansanm tou pou nou kapab konbat fatra kote ke moun yo pran fatra kòm politik, e nou kapab mete men tou pou nou kapab veye moun sa yo ki pa renmen peyi a, e ki pa renmen Wanament, nou kapab kenbe yo, fè yo peye yon taks. M panse ke lè sa a, m panse ke moun ap toujou pè pou l kapab fè sa. E menm jan nou voye yon gwo kout chapo pou majistra Okap la, Senkwa, k ap fè yon bon travay, e konsa tou, nou mande ke chak grenn Ayisyen, an nou mete men nan men pou nou kapab sove peyi a, paske se pa moun k ap fè l pou ou. Nan moman sa a, m panse ke kote Wanament deja ap resevwa plizyè moun ki soti lòt kote, ou konnen se moman fèt, Wanament deja ap resevwa plizyè je nan vil la. M panse ke kanmenm, fòk nou kapab pran yon desizyon, fòk nou kapab pran yon inisyativ pou nou kapab jere moun sa yo, paske nou pa ka enpeche yo vini, e kòm dabitid yo toujou la, ebyen nou menm, nou sipoze mete men, ann mete kote ke pou moun yo, si yo bezwen jete fatra, si yo bezwen fè bezwen, tout sa yo, an nou jere sa yo, medam e mesye, paske nou konnen ke san sa yo, nou pa kapab fè yon. peyi, san sa yo nou pa kapab di ke nou gen yon bèlte lakay nou. Ebyen nou menm nou toujou la pou nou kapab pote videyo sa yo pou ou, ou kapab wè Wanament li menm toujou leve sou aktivite, toujou sou aktivite paske nou konnen peyi sa a se yon kote ke nou kapab di chak moun toujou renmen fè tout efò pou yo wè kòman yo kapab jwenn sa k rele pen kotidyen, paske nou konnen ke avèk sa, se li menm yo peye lekòl timoun yo, se li menm yo mete pwovizyon lakay, se li menm yo fè tout bagay. Se konsa, medam e mesye, nou voye yon gwo kout chapo pou chak grenn moun ki chwazi mete yon biznis, ki chwazi mete yon kote ke ki bay kèk fanmi travay, nou kapab di sa se yon bwavo espesyal, paske nou konnen ke a chak fwa ke ou kreye kèk anplwa pou kèk sitwayen, pou kèk fanmi, e sa ede peyi a soti nan povrete, sa ede chak grenn fanmi kapab jwenn yon mwayen pou yo kapab antre lakay yo. E deja nou di w mèsi, ou menm ki poko fè sa, ou kapab toujou fè sa, paske a chak fwa ke ou fè sa, ou sipòte yon fanmi. A chak fwa ou fè sa, ou sipòte plizyè fanmi nan sitiyasyon sa, paske yo gen lekòl pou yo peye, yo genyen manje pou yo manje, yo genyen nan kad de maladi tou, si yo malad, fò w kapab jwenn swen tou. Ebyen, se sa ke nou mande pou chak grenn Ayisyen ki gen kapasite. A chak grenn Ayisyen ki gen mwayen, ann wè kòman nou kapab sove peyi a, paske peyi a se pou nou. Jodi a la, nou kapab di, ou kapab jwenn kote ke pou kapab travay, konsa tou gen yon lòt ki pa genyen. Men pandan ke ou gen mwayen an, an nou kreye dè zanplwa pou nou kapab, moun yo kapab jwenn kote pou yo travay, an nou kreye dè faktori, an nou kreye dè izin pou moun yo kapab travay. E menm jan sa a, lè w ap travay, lè sa a, w ap wè moun yo ap plis fokis de travay, lè sa a ou p ap gen tan pou yo kapab fè de seri de bagay. Ebyen, se sa k fè ke nou mande chak moun ki gen mwayen, chak moun ki gen kapasite, an nou fè peyi nou, paske se nou menm ki pou fè peyi a. E ou kapab wè Wanament, nou kapab di Wanament yon ti tan, li kapab bèl, paske si nou tout met pran konsyans, nou met tèt nou ansanm, nou kapab fè peyi a, nou kapab wè kòman nou kapab amenaje espas kote ke ki pa bon ditou yo, pou nou kapab avanse. Medam e mesye, mwen santi m kontan anpil paske ou deja pral pataje videyo sa e ou deja kite kòmantè pa w pou di nou kisa ke ou panse de videyo sa a, paske nou konnen se avèk nou n ap avanse, san ou menm nou pa kapab fè anyen. Ebyen, deja mwen salye chak grenn moun ki t ap gade videyo a, e konsa tou, e nou di w kite kòmantè pa w e pou di nou ki kote w ap swiv nou. Lè sa a, nou kapab kite yon grenn salitasyon espesyal pou ou, paske nou renmen nou anpil e san nou menm nou pa kapab fè anyen. Deja, se Walky TV ki nan kay la ansanm avèk ou. Pa neglije pataje. Wi, Wanament posib. Wi, Wanament ka bèl. Wi, Wanament, nou ka gen yon lòt Wanament kote ke gen anpil anplwa, kote moun yo ap travay, moun yo ap touche lajan yo pou yo kapab pran swen fanmi yo. Deja, medam e mesye, mwen di w mèsi paske ou t ap swiv nou. Nou espere ke n ap retwouve nan lòt videyo konsa e pou demen si Dye ve. Babay tout moun.